beton an, men jodi a nou prezan nan 80èm selebrasyon y ap fè pou Fakilte Teknoloji. Se kisa ki motive w vin patisipe? Mwen, m panse ke Fakilte Teknoloji se yon patrimwàn. Donk, m panse ke selebrasyon 80 ane depi li egziste a, se yon evènman ki dwe kòm rete atansyon depi k ap goumen. Paske kilti nou, li jwe yon wòl fondamantal. E n ap goumen pou lòt edikasyon. Se yon edikasyon kote kilti nou valorize. E youn nan wòl fakilte teknoloji, sètadi se fè pwomosyon kilti nasyonal la, ant òt lòt wòl li genyen. Donk, m panse ke jounen jodi a, li enpòtan pou ke selebrasyon sa a, nou pote kole ladan l, jisteman pou nou, sètadi, ba li tout anplè ke li genyen. E kòm mwen di w, nou yon lekòl kote kilti nou pa valorize, kote istwa nou pa ansenye. E genyen yon definisyon de la sosyete. Yo di sosyete a, se yon gwoup dendividi ki, kòman, konekte pa yon kilti komin e yon istwa komin. Donk, lè w gen yon lekòl kote kilti pa valorize, donk, yon enstitisyon, yon patrimwàn tankou teknoloji, li enpòtan pou ke nou, atravè fakilte teknoloji, fè pwomosyon kilti la, atravè lekòl yo tou, kilti nou valorize, pou nou se de Ayisyen, ki Ayisyen nan nanm yo, ki Ayisyen tout bon vre, ki fyè de kilti yo, ki konn kilti yo, ki fyè de kilti yo, ki konn istwa yo, ki ka envante yon lòt prezan, yon lòt fiti, apati de konesans yo gen de pase yo. Mwen panse ke jodi a, etnoloji ap fete 80 ane depi l egziste, sa konsène tout Ayisyen an jeneral, se pou sa ke jodi a nou la. Donk, se yon okazyon tou pou m di ke fòk ta di etnoloji, moun k ap dirije l yo, ba li, fè l, ede l jwe pi aktivman wòl pou lekèl li te kreye. E il y a environ 80 an. 80 an. Nan sans sa, nou di tout an jeneral, donk, se batay pou konstwi lòt Ayiti k ap konstwi a, se yon Ayiti kote nou gen edikasyon ki ap pwodui de moun ki moun, de Ayisyen ki Ayisyen. Donk, pa ka gen edikasyon ki pwodui moun Ayisyen ki Ayisyen, si kilti nou, li pa fè pwomosyon l, li pa valorize, si sa l pa ansenye. Donk, mwen panse ke se yon okazyon pou di ke pandan n ap komemore 20èm, 80 zan depi patrimwàn sa a egziste, se yon okazyon pou di ke nou gen lekòl ki pa valorize kilti nou, nou gen lekòl ki pa konstwi nou kòm Ayisyen kritik, Ayisyen ki nan kilti yo. Mwen panse ke li enpòtan pou nou raple ke gen batay ki dwe mennen pou lòt lekòl, k ap mennen lòt Ayiti, kote nou santi nou moun, kote kilti nou pa meprize, li valorize, e nou ka ede konstwi Ayisyen sa yo ke pèp la bezwen pou al pi lwen. Pou n fè yon ti kout pye rapid nan politik la, 7 fevriye pase, Jovenel Moïse ankò opouvwa, anpil moun estime sitiyasyon sosyo-ekonomik peyi an vin pi mal. Kisa w ka di nou konsènan ansanm de ka kidnapin yo k ap miltipliye? Bon, nou panse se yon okazyon tou pou n di popilasyon an, nou dwe konte sou pwòp tèt pa nou, se sou nou menm pou n konte. E si Jovenel la tou, se avèk konplisite meriken, konplisite Loni, konplisite Core Group, konplisite boujwazi rapas la, konplisite tou e rektora inivèsite a tou, ki pa di anyen sou sa k ap fèt la yo. Nou panse ke pa rapò a rasism, rasism ki moun nan Core Group yo, moun nan Loni, e rasism, sa di Trump ke Biden ap kontinye la, nou dwe konte sou tèt pa nou pou nou rive baskile Jovenel ki se yon kriminèl ki soutyen, sa di de kriminèl, de rasis nan entènasyonal la e de raketè nan mitan boujwazi a. Donk, nou dwe di tou ke apa konplisite Loni, l'OEA, nou ka di ke nou genyen yon solidarite entènasyonal k ap devlope a echèl mondyal e ke n ap genyen le 18 yon konferans entènasyonal sou kriz, evolisyon kriz de 7 fevriye a nos jours e sou kesyon nesesite ranfòse solidarite entènasyonal k ap devlope la, yon mannyè pou ke nou genyen yon apui entènasyonal tèl ki fè ke rasis nan Loni, rasis nan OEA, rasis nan Etazini pa ka kontinye met pye sou kou pou peyi a jere la. Donk se poutèt sa, nou ap genyen an preparasyon de 29 mas, ki se jou jounen konstitisyon an, e ki deklare.